Merci à vous tous paske n chwazi tande, gade DJ Toto Borgella. E la, m panse se tout moun ki, e tout fanmi, fanmi pitit manman mari yo, yo prezan, yo anba live la, y ap fè zafè yo. Men piga n bliye, e sa k bokou plis enpòtan, se 2 jou de priyè ki se 22, 23 fevriye 2024, e ki ap nan lokal sa a, nan 1603 North Tucker Avenue, Kissimmee. Kite m repete pou ou ankò, 1603 North Tucker Avenue, Kissimmee. Zip code la e 34 741. E nan legliz sa a, Holy Redeemer katolik, se yon legliz katolik, Holy Redeemer, se yon legliz katolik, e ki nan 1603 Tucker Avenue, Kissimmee. E n ap genyen aktivite sa a, se pou konstriksyon on lekòl nan Kafou. Pou konstriksyon on lekòl nan Kafou. E ke n ap genyen 2 jou de priyè ki toutafè espesyal. E kote ou menm ki santi w delese, ou menm ki chaje pwoblèm, ou menm ki, m ta ka di, bagay yo pa piti. Bagay yo pa piti. E sa sa vle di bagay yo pa piti? Nou pa ka, ou pa ka rete nan travay. E bòs ap ba w pwoblèm. Mwen k pou di w. Bòs ap ba w pwoblèm. Sitiyasyon yo difisil. Wè, sitiyasyon yo difisil. Enben, ou pa gon grenn kote ou ka vini, se nan pye manman Mari. Paske se sèl refij, se sèl refij ki genyen, pye manman Mari. M pa konn si w la avè m, m vle w pou w la avè m wi. M vle w la avè m. E Nancy Thomas, César mon premier. Nancy Thomas Durosier, Wesner, Caridad, Caridad No. M wè nou la. E se pou tout moun sonje ke 2 jounen de priyè yo, yo ekstrèmeman enpòtan. E poukisa yo enpòtan? Se paske Manman Mari ap la pou vin lonje men ba ou. E anpil difikilte, pwoblèm bil pou peye, timoun anndan kay, pa gen tan pou edike yo kòmsadwa, travay 2 djòb maten e aswè. Adje, adje manman we! Adje manman we! Bagay yo rèd, bagay yo rèd, bagay yo rèd, bagay yo rèd, bagay yo rèd. Bagay yo rèd. Nou gon grenn moun nou ka mande pasaj. Nou gon grenn moun nou ka mande pou al pale a Granmèt la pou nou. Pou al pale a pitit li pou nou. Se Manman Mari. Genyen on moun ou ka mande pou al mande favè pou ou. Ou gen yon moun ki ka al fè avoka pou ou. Li pa lòt ke Manman Mari. Sa w di Nancy? Nancy Durosier, sa w di? Li pa lòt. Tomat vèt! Men kounye a la Vyèj Mari m di w pa pran radyo a! Toto Bòjela pral dan lè gris! Nancy Durosier, li pa lòt moun ki ka al defann ou ke Manman Mari. Ou menm ki pa ka pase NCLEX ou, ou menm ki pa ka kenbe yon gason kòmsadwa, depi w gon nèg, depi l vini goute yayaya la, l ale. Ou konprann? Ou menm ki pa ka jwenn yon fanm, ou tèlman gen defo. M pa di, gon patnè m la, m pap di l gen defo non apa. E ou menm. ki pa wè sa pou fè, bil, ou pa ka manage. Gon grenn moun ki ka al batay pou ou, pou ba w tanpe a, pou ba w, pou kalme w, pou ba w kapasite, pou ba w memwa, pou al defann pou ou, se Manman Mari. Pa bliye sa. Nancy ap tann ou, nan 2 jou de priyè sa yo, ale pou jwenn lagras. Ale, pa fè neglijans, pa pote neglijans. Paske ban m di yon bagay. Chalmas, ala kote gen koze papa. Oh oh. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm avèk katolik. Dayè m ni advantis, m pa gen pwoblèm avèk katolik. M pa gen pwoblèm avèk batis. Dayè m nan mitan yo. Grenn bagay m ap di, grenn bagay m ap eseye eksplike yo, grenn bagay m ap eseye fè yo konprann. M gen enpresyon, menm si w te batis, whatever relijyon ou ye a, ou ta sipoze mande Manman Mari favè sa a pou l al diskite pou ou, pou l al pale pou ou. Fò w fè anpil rechèch wi pou w konprann konsèp sa a. E fòk ou konprann depi nan kreyasyon nou, ou di mwen si m ap fè ti anekdòt sa nan nòs de Kana, lè diven an te fini, manman Mari, manman Jezi, Mari, li te al pase Jezi lòd pou l t al fè diven pou te resevwa tout moun yo, pou te bay tout moun yo anndan. Ou konprann sa? Yon ti bravo. Nancy Durosier, moun yo p ap konprann sa. Sa vle di kisa? Lè Mari t al kote Jezi, Jezi te di l poko prè. Mari pa t diskite avè l, di bon, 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 e, ou sipoze sa, ou sipoze sa. Li di, diven fini, bay moun yo diven. Sa se yon òdè yo rele sa. Yo pase w yon lòd. Sa vle di se mwen ki manman w. Se mwen ki la pou ou. Se mwen pou ki ba w direksyon. Se mwen pou ki di w lè pou fè. Mon reyalite, mon reyalite, mon fè. Mon reyalite, mon fè. Men yon reyalite, men yon fè. Sa vle di ke moun yo anndan an, diven fini, Mari li menm, ki se manman Jezi, ki pote Jezi anndan vant li, se li menm ki genyen pou l al devan Jezi pou l pase l lòd la, pou l di, diven fini, al ba moun yo diven. Sa vle di kisa? Anekdòt la. Mari se moun pou ki al defann, al pale pou ou. Se moun pou ki al pale pou ou. Se moun pou ki al di sa k ap pase w. Se sèl grenn avoka. Enben, 22 23, n ap tann ou, n ap tann ou, n ap tann ou nan legliz sa a. Li rele Holy Redeemer Catholic Church. Li twouve l nan 1603 North Tucker Avenue, Kissimmee. Sa se premye pati a. Dezyèm pati a, n ap fon fèt antre sè e frè. N ap byen di l wi, n ap fon fèt antre sè e frè amikalman pandan nou tout n ap resevwa, ou di mwens, n ap pran, n ap bay, n ap bay, n ap pran. Sa yo rele enèji. Ansanm, n ap pran enèji, n ap bay tou, epi n ap voye vibe la Ayiti pou lekòl sa a ki enpòtan nan Kafou pou konstriksyon li, paske nou konnen edikasyon se kle de la siksè. Pè Frantzy, zanmi pa m tout tan, gran frè m, felisitasyon pou travay w ap fè a. E nou menm, nan Etazini, Orlando, Kissimmee, un peu partout, et à travers le monde, spesyalman aux environs Orlando, a Miami, tout moun ap desann. Nan jou sa, vin nan fèt sa k ap 24 fevriye, n ap genyen Karine Magon, k ap ansanm avèk nou, ansanm avèk Robert Charlot de Top Vice. Sa se yon icon. Nou pa ka pale de li paske li fè pale de li ase. E se pitit, m ta ka di, legliz. E jounen jodi a, ki tounen legliz. On ti bravo pou Robert Charlot. N ap genyen Andy Vadok, ki se yon doktè, e li menm se, kòman m ta ka di sa, se yon atis ki pa ayisyèn, k ap prezan, e ansanm avèk mwen menm, DJ Toto Borgela, ki ap pral fè nou yaya kò nou, fè ti spò, paske toutan w danse, ou bliye pwoblèm yo, nou pa ka bliye yo. Toutan ou ap danse, w ap rilaks ou, e gon seri de bagay ou kite dèyè, menm si kon soti deyò, y ap tounen ankò. Nancy, e m panse moun yo, Véronique, Véronica, Véronica, Véronica. M panse tout moun ap kontan. E tout moun ap pataje live lan. Pou moun yo pa bliye jou sa yo, n ap kòmanse depi 22 fevriye nan 24, epi nan 25, n ap gen yon mès aksyon de gras. Sa sa vle di? Patisipasyon ou bay nan 2 jou de priyè yo, nan gala a, ou di mwens dine a, enben, nou pral mande Manman Mari pou l beni w pou sa, pou l ba ou posiblite pou genyen nan men w pandan tout ane a, pou toujou bay, pou l gide w, pou l ba w fòs, pou l pwoteje w. Sa se enpòtan. Se enpòtan. M vle w konn sa. M renmen w anpil. Non pa m se DJ Toto Borgela. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Borgela, wa konpa a, men konpa papa w!